Bonjou, bonswa, kòman nou ye zanmi m pwomosyon kreyòl yo, kòman nou ye, kòman n ap bouje? Jounen jodi a m tounen ankò avèk yon lòt ti videyo k ap trè enteresan pou nou. M ap mande pou nou pran pasyans nou, gade ti videyo a jiska lafen paske nou pral jwenn anpil bèl bagay k ap enterese nou. M ap retounen apre poz la. Baw! Ok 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 mwen retounen just jan m te di nou an m te gon ti video m te gen pou m te pote pou nou men m pat pote l men jodi a m vin pote l pou nou nan bon ti mamit mezanmi anpil nan nou ki gen chanèl youtube n ap pwogrese n ap fè ti video nou pwofesyonèlman nou vle ti video a soti an pwofesyonèl nou ta bezwen konn ki aplikasyon pou nou itilize pou nou fè video nou an pwofesyonèl so m te di m pa ta fè tutorial ankò m te moutre moun m te moutre moun kelke choz so kounye a m kapab di yo lè w fin fè tutorial la w moutre moun nan so moun nan pap gen potilite li pap ede w non li al fè pa l pito so m pa twò renmen fè video tutorial gen anpil bagay m te ka moutre nou kijan pou nou fè m tap kite link aplikasyon nan deskripsyon pou nou te telechaje yo men malerezman m pap ka fè l so ou ka itilize yon konpitè ki di bon m ka di nou nou ka itilize yon konpitè konsa. Ok n ap wè la tout bagay an lòd li son Windows 10 li ye n ap ka fè bèl tutorial n ap wè kijan l make thank you ki la li n ap ka itilize tout sa fò nou ta gon bon konpitè konsa. Itilize yon aplikasyon 2 aplikasyon n ap ka itilize ale pizimwen pi fasil pa egzanp nan sa m sot moutre nou an. N ap ka itilize pa egzanp nou gen Filmora, e gen yon ti yon aplikasyon ankò ki se Pinnacle. Pinnacle la nou ka itilize l trè senp trè fasil nan konpitè nou nòmalman men n ap gen aksè pou nou peye osinon ke pou nou kreye yon kont. Nou ka itilize Adobe Premiere Pro, nou ka itilize m ap pale nou ankò, nou ka itilize Sony Vega, nou ka itilize yon bann aplikasyon ladan, so ki pou enterese nou fè bèl montaj video. Men nan ka pa m nan, mwen itilize sèl Filmora lan nan konpitè sa, m kapab di fè bèl montaj tou, fè montaj kote w disparèt, fè bèl montaj flèch, ay di ke w ka mete w nan machin, w ap kouri, fè gwo montaj. Men jodi a m vin esplike w yon ti aplikasyon ke w ka itilize nan telefòn ou, tout ka ba w tout bagay sa yo ki se KineMaster. KineMaster a tout moun genyen l men lan ka pa m nan gen anpil moun ki poko genyen sa m genyen an. Nou ka gen yon lòt men nou pa gen menm sa avè m. Sa m genyen an li son dyaman. Koulè ble a, so gen anpil moun ki genyen yo pa konn itilize l. Mwen m genyen m itilize l trè senp fè bèl montaj avè l tout bagay. So gen moun ki konnen l tou, yo pa ka itilize fè bèl montaj. Sa k pral pase so aplikasyon ap bezwen pou fè montaj. E pa nenpòt lè ou pa bezwen tout aplikasyon pou fè montaj. E pou filme yon videyo, ou ka filme yon videyo pou fè montaj pou kò w. Trè senp, trè fasil. Pou fè sa, teknik w ap bezwen pou fè yon montaj videyo, se konn kijan w ap, ou menm k ap filme videyo a, konn kijan w ap koupe videyo a, pou lè w pral mete efè yo, pou efè yo byen soti ladan l nòmalman. Se yon kameramann ou ye, lè w ap koupe videyo a, gon jan w koupe l, ay di ke lè w ap fè, w ap mete efè yo ladan l, efè yo, ay di ke ou pa twò nan pwoblèm, ou konprann? Ou pa twò nan pwoblèm pou mete efè yo, ou konprann? La si w ap fè yon fòs pouvwa la, ou deja konnen, ou fè moun nan apareman, si se an fòs de mi w ap mete, se konsa w ap mete dife, ou gon jan w fè l, ou fè moun nan fè l, epi pou byen mete efè yo ladan l. Ay di se sa m te gen pou m pote nou. Pa bliye, KineMaster sa m ap kite link lan nan deskripsyon videyo a pou nou. So avè l m konn pi fò videyo gen de pafwa sou telefòn, gen moun ki pa ka konprann sa. M tou di l sa jounen jodi a kounye a la konpitè a te gen ti pwoblèm just m te ranje l lòtrejou, m fenk enstale yon Windows 10 ladan l la. M ye di w la, m ap edit sou Filmora. Filmora m pa ban nou manti, Filmora ou peye pou mete videyo a deyò, men nan ka pa m nan m pa peye. So, mwen gen kont aktive tout bagay, m konn sa m fè, m pa peye. Nòmalman m fè bèl ti montaj, bèl ti bagay avè l nòmalman. Tout intro, bèl ti intro, bèl ti bagay, nou ka fè tout. Just, m pap di anpil, nan nou ka fè ti videyo, nou ka fè l ak telefòn, men n ap itilize yon bèl aplikasyon ki se Escanon. Aplikasyon sa n ap jwenn li, m ap kite link lan nan deskripsyon videyo a pou nou telechaje paske nou pap jwenn li nan Play Store difisilman rapidman konsa. E sa gen yon non ankò ki rele Open Camera, n ap ka itilize l paske l fè bèl montaj tou. Li bay bèl koulè, bèl bagay nòmalman pou nou ka filme videyo nou nòmalman. A di gen de moun m wè k ap filme yon ti videyo, videyo a mal parèt nòmalman non. Fò w fè ti videyo w pi klasik. A di pou tout moun enterese gade w, se sa k pral fè ou gen moun sou chanèl ou. Ok, la ankò, li gen yon ti bagay ankò, e lè w ap filme yon videyo, Chache ak ti kote k pap gen twòp vye bri, tout bagay, paske mwen m pran nan tout defo sa yo, so, gen ti kote nou fè, nou pran anpil efè k gen twòp bri, so, e pa fè sa. N ap vin dekouvri yon sekrè la nan kamera yo. Sa m potko te konnen l, men m ap atenn di nou sa pou lè n gade lòt ti videyo a epi a soti. Wè lè yon kay ki gen eko, depi w ap filme yon videyo, li pa foumi, tankou la m te ka di, pa founi, pa plen bagay, y ap gen anpil bri, kòman kyèl. Gen anpil moun k ap di ke videyo gen anpil bri lan eko, e pa vre. Depi kay la pa gen, pa foumi, kouman, depi se yon kay dali e gen eko, Kòman w kyèl e sa ke m te ka di w, fò ke ou gon bon mikwo ki pou koule van sa, se sèl vwa sa ki pou pran. Ay di ke la, gen anpil moun, fò nou fè atansyon ak ti videyo n ap poste. E non plis tou, gen seri de tip de videyo nou pa sipoze poste. Pase m kapab di nou gen imaj n ap poste nan videyo nou nan moman, tout gen dwa doktè, fò nou fèt atansyon tou, pou nou pa pran dwa doktè, pou nou pa tonbe anba sanksyon lan men YouTube. Lè sa, nou fè chanèl nou pi prepare pou nou gen anpil moun k ap swiv nou. Lè sa, ankourajman pi plis. Ou konprann? Men n ap itilize lojisyèl sa, de lojisyèl sa yo pou nou fè bèl montaj ki se KineMaster, S-Canon. M ap kite link lan nan deskripsyon videyo a pou nou, so pou nou fè bèl montaj videyo. Pa bliye, nou ka itilize KineMaster nan konpitè nou, men m ap montre nou ti trik pou nou mete KineMaster nan konpitè nou nan lòt pwochèn videyo. E pa tout moun ki ka mete l, men m ka montre nou kijan pou nou ka pi alèz nan lojisyèl KineMaster a, ou pa ka itilize ap Filmora nan konpitè. E pa tout moun ki ka itilize Filmora nan konpitè, ni Pinnacle, ni Adobe. So, se sèl KineMaster a wè pi fò moun kouri sou li, yo twò konnen l, tou pi fò moun konnen l, e pa tout ki konnen l. So, KineMaster a tou, ou ka enstale sou laptop ou, sou konpitè ou, men y ap mande yon lòt ti aplikasyon pou genyen, pa bliye m ap pote l pou nou, si nou abòne avèk chanèl la, e peze ti klòch notifikasyon an pou lè nou lage yon ti videyo pou pa rate l. E toujou ban nou yon grenn like pou ankourajman, kite yon ti kòmantè tchi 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 rapid vit pou plis ankourajman. Pa bliye, non pa m se Maestro Black Flow, ou ka rele m Black si w pa vle fè twòp efò. Sa se yon ti reyèl plezi, m te pote ti videyo sa pou nou. Mèsi, mèsi a ou menm ki t ap gade ti videyo sa. Pa bliye pataje ti videyo yo mezanmi pou plis enteresan, pou nou ka fè plis bèl ti bagay pou nou. Mèsi. Epi mèt koupe kamera men. Koupe kamera men, fin pale men. Koupe! Konsa estipid wi moun yo. Babay. Je cho, yeah. Je cho. Swag on the beat. Yeah, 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 yeah. Nou pote pi rèd, pi rèd. Nou pote pi rèd. Black Flow, eh. Team Record. Yo, eh, Black. Nou fèk kòmanse fè nèg yo kriye non sèl.